Chak moun Bondye rele sou wout lan, gon dezè w ap pase ladan l. E nan dezè ke ou ye an, fòk ou pase ladan l. Gon klas fò w fè l. E lòske ou pa dakò pou fè klas lan, ou pral soufri. E se sa k fè nou kapab ankouraje chak moun, depi ke se kretyen ke ou ye, gon revelasyon ke ou resevwa. E lòske Dye rele ou anndan levanjil, gon bagay ke l di ou. E se sa ke l di w lan, se avè l ke w pral fè wout la. E se li k pral pouse w pou w kapab fè levanjil. Donk, m vle di w nan dezè ke w ye a, nan lekòl ke w ye a, Bondye konnen nan ki dezè ke w ye. Li konn nan ki lekòl ke w ye. Pa dekouraje. E pandan w ap pran desepsyon yo, desepsyon pa tach, mes bien-aimés. Desepsyon yo se yo menm ki pral devni.